Nimewo sa se. Ok, wi, e pa gen pwoblèm, e match la li menm, e ti je. Match la li menm e ki gentan demare la. E wi, se sa, w ap gade boul, w ap tande boul. Ekip e Vol Direct de Vaudreuil e ki ap jwe fas a la formation AD 30 de football. E pa gen pwoblèm pyès. Ou nan demi final. W ap gade boul, w ap tande boul. Ekip AD 30 la. Men se pral yon rantre touch au profit de la formation Vol Direct de Vaudreuil, yo jwe l rapidman sou Frankel. E Frankel gen balon an, men l te jennen pa dosa 5 lan. E anndan ekip AD 30 lan, w ap gade boul, w ap tande boul. E se èske se te Kenny? Egzakteman. W ap gade boul, w ap tande boul. Yo pral jwe li rapidman. Èske se pral yon touch? Wi, touch la fèt. Men bal pèdi. Récupération au profit de la formation AD 30 de football. W ap gade boul, w ap tande boul. Li fè pas nan devan tèren an. Men li ouvè lagoch. E malerezman, 3 li menm e ki pa t e gentan rive. W ap gade boul, w ap tande boul. E se pral yon antre touch au profit de la formation Vol Direct de Vaudreuil. E gade yon koze. Ou kwè Vol Direct al fè final la? E ou kwè ekip AD 30 lan ta ale? Nou poko konnen. E pou jiskaprezan, e pa gen pwoblèm pyès. W ap gade boul, w ap tande boul. E yo pral jwe touch lan rapidman. E avèk e ti lepè, e timoun 8 an Abner batize li. Yo jwe l rapidman. E pwoblèm, e n ap gade, èske gen, non, e non pa gen gòl. E bal kapte fasilman, nou gade gòl, gòlkipè a li menm, e ki te kouche nan pye jwè. E l jwe balon rapid, li ouvè l agoch. W ap gade boul, w ap tande boul. Ekip AD 30 la ap eseye avanse la, yo t ap eseye alète Mbappé. E kounya Mbappé ayisyen an gen balon an, li jennen pa lepè an granmoun. E timoun 8 an an gen balon men movèz pas. Récupération donc au profit de la formation Vol Direct de Vaudreuil. E Frankel met granmoun nan, l ap chache yon moun. W ap gade boul, w ap tande boul. E teleskopaj la k fèt. W ap gade boul, w ap tande boul. E balon li menm, w ap gade boul, w ap tande boul. Wi, l fè l. Ekip AD 30 la, w ap gade boul. Récupération donc au profit de la formation Vol Direct de Vaudreuil. E Junior k met balon pi lwen lakay. E balon li menm, e dégagement de la tête. E w ap gade boul, w ap tande boul. E AD 30 di prete m sa. Men bal pèdi. E dwa gen balon pou ekip Vol Direct lan. Li ap chache yon moun. Wi, l jwenn li. La passe dans l'axe. W ap gade boul, w ap tande boul. Frankel ekate l adwat. Li jwenn mesye Dibèlé. E Dibèlé gen balon an. E n ap gade sant lan li menm, e ki pa t pote anyen ditou. W ap gade boul, w ap tande boul. Ekip AD 30 lan gen balon an. Yo gen anndan ban defans yo an. Y ap eseye avanse la. W ap gade boul, w ap tande boul. E AD 30 gen li. Li jwe l. E n ap gade 3 li menm, e ki t ap swiv aksyon an. Nou vle pale de Junior, l'arrière central au sein de la formation Vol Direct de Vaudreuil. W ap gade boul, w ap tande boul. E se sa l ye menm. Ou nan demi final. Yo jwe l sou Dibèlé. Èske se pral yon antre touch e pou ekip Vol Direct lan? E wi, se sa. Yo pral kite l pou mesye Lepè e timoun 8 an. E anndan ekip Vol Direct lan, le dosa 16. E ti Lepè k jwe touch la rapid. E sou Kiki, w ap gade boul, w ap tande boul. E n ap gade ekip e Vol Direct la gen balon an. Yo jwe l rapidman. E pa gen pwoblèm pyès. Yo jwe l dans l'axe. E pa Frankel. Èske Frankel ap chache yon moun? Wi, se sa l jwenn. W ap gade boul, w ap tande boul. Èske Toto gen balon an? E Toto gen balon an. Li jwe l rapidman sou Dibèlé. E Dibèlé pèdi l. Récupération pou Mbappé ayisyen an. Mbappé ayisyen an gen balon an. E pou ekip e AD 30 lan. L ap eseye bay pas lan. Men bonne lecture du joueur, c'est de la formation Vol Direct de Vaudreuil. Èske gen, e abit la di, e kisa abit la di, abit la di jwe boul, e pa gen pozisyon avanse. W ap gade boul, w ap tande boul. Yo pral jwe li rapidman. E pou ekip e Vol Direct lan li menm, e touch lan pral fèt, e pa gen pwoblèm, yo jwe l rapidman. E pou Toron, vle pale dosa 2 an, e anndan ekip Vol Direct lan, men chout la li menm, e ki te kontre o pasaj, e Mbappé gen balon an, e pou ekip e AD 30 lan, li jwe l sou Kenny, e n ap gade dosa 6 la gen li, li ouvè l adwat, e pou ekip e AD 30. 30 lan li menm, w ap gade boul, w ap tande boul, men bal pèdi, rekipèrasyon pwofit la fòmasyon Vol Direct de Vaudreuil, yo met 3 atè, Abiladi leve pou jwe boul zanmi m, e a D30 gen balon an, e 3 li menm, il prend du champ, la passe, yo jwenn rapidman, mesye Kenny gen balon an, w ap gade boul, w ap tande boul, men bal pèdi, rekipèrasyon donk o pwofi de la fòmasyon AD30 de football, e AD30 gen li, y ap eseye avanse la, la passe, e pwoblèm, e pwoblèm, men kèl tak, e reyalize pa Tonton, e youn, e defansè ekip, e Vol Direct la, e Vol Direct gen balon an, èske y ap jwenn Dibèlè, w ap gade boul, e Aria li menm ki fè kouvèti la, byen jwe zanmi m, e Dibèlè li menm, èske l ap rekipere, wi li gen kounya, li jwe l rapidman sou Ti Lepè, e Ti Lepè gen balon an, li fè rèd lan, li gen, li konsève l, li jwe l rapidman, e pa do sa de an, y ap eseye ale te kiki men bal pèdi, w ap gade boul, w ap tande boul, ekip AD30 la di prete m sa 3 ki eseye fè pas lan, e malerezman pas la, e ki pa t rive a destinasyon, w ap gade boul, w ap tande boul, ou nan pak, e la diferans, ou nan 29èm edisyon, e chanpyona li menm, e ki batize, e koup, e Fondasyon Dòdò, e wi te gen pozisyon avanse, w ap gade boul, w ap tande boul, e se sa l ye menm, yo pral jwe li rapidman, pou jiskaprezan, e 0 anwo, 0 anba, e pa gen pwoblèm pyès, ekip AD30 lan li menm. E k ap gade, e kisa l ap fè, e k ap peze pye l sou akseleratè la, w ap gade boul, w ap tande boul, e se sa l ye menm, e m wè yo chanje ekipman, w ap gade boul, w ap tande boul, yo jwe l rapidman, e degajman de la tèt, e pou kiyès, ekip, e AD30 lan li menm, e ki gen avantaj lan, se pral yon rantre touch, e pou ekip, e AD30 lan li menm, w ap gade boul, w ap tande boul, e pa gen pwoblèm pyès, w ap gade boul, w ap tande boul, yo gen li, ekip AD30 lan, men touch anouvo, o pwofi de la fòmasyon Vol Direct de Vaudreuil, w ap gade boul, w ap tande boul, e men koze, yo gen li, mete balon atè zanmi m, e malerezman, e kiyès ki gen li, n ap gade bout frekèl, li t ap eseye ale te di bèl men degajman pa la defans, e AD30 de football. Wi se sa, e pa gen pwoblèm pyès, ok pa gen pwoblèm, e pa gen pwoblèm pyès, e ki gen li, li jwe l rapidman sou aryè santral lan vle pale de Junior, e n ap gade gon jwè anndan ekip Vol Direct lan li menm, e ki rete atè, e pandan se tan, e n ap di avèk e jwè, e Vol Direct yo, e se mesye mete mayo sou nou, ok, e pa bliye, e match sa li menm li live, e pou e imaj y ap pran, e pou nou menm pa sòti do tou nu, ok, e ladan ni, e li preferab e pou nou mete e mayo e sou nou, e ti mesye Vol Direct yo, e pa gen pwoblèm pyès, yo jwe l rapidman, e Tonton gen balon an, e Tonton toujou, e sa l ap fè avè l, li mete l epi lwen lakay, men degajman pa la defans AD30 de football, e kiyès k ap gen rezon, e 3 li menm, li jwe l de la tèt, e sou kiyès, sou Wadley, Wadley gen balon an, e pou ekip Vol Direct lan, li jwe l rapidman sou do sa de, la passe dans l'axe sou Kiki, Wade de préférence, w ap gade boul, w ap tande boul, yo jwe l rapidman sou Tonton, e Tonton li menm, men mauvaise passe de Tonton, w ap gade boul, e Kenny gen balon an, men Kenny pèdi l, y ap eseye alète Mbappé la, e Lepè k fè rèd lan, e n ap gade 2 aryè ki fè kouvèti lan, èske balon li menm, èske se pral yon kout pye de kwen? E wi, e s on fot e de preferans, e se pral yon fot e pou ekip e Vol Direct de Vaudreuil. W ap gade boul, w ap tande boul, yo pral jwe li rapidman. W ap gade boul, w ap tande boul, e se sa, e pa gen pwoblèm pyès, e se Oril, li jwe l anndan ban defans lan, e n ap gade gad kote Frankel desann, e se sa l ye menm, li gen balon pou ekip Vol Direct lan, e movèz pas de Frankel, kote w pèdi lè w ka peye l chè zanmi m. Èske te gen tire mayo? Èske se pral yon avantaj e pou ekip e AD30 lan? E jan nou wè an, e n ap gade kou fran sa li menm, e ki kapab pote danje, e nan kan ekip e Vol Direct de Vaudreuil, e Skinny bon bagay, e se pral yon kou fran o profit de la formation AD30 et de football. W ap gade boul, w ap tande boul, e AD30, e yo menm, e ki benefisye kou fran sa. W ap gade boul, w ap tande boul, e kou fran sa li menm kapab pote danje, e pou ekip, e Vol Direct de Vaudreuil, e pa gen pwoblèm pyès, yo pral mete li, n ap gade abit la li menm, e ki ap aranje mi lan la, e pa gen pwoblèm pyès, e abit la ap di mesye kote m mete nou, e la pou n rete, e si n gen malè deplase, e li p ap bon pou nou. W ap gade boul, w ap tande boul, e se sa l ye menm, e n ap gade Kameni li menm, e k ap ranje mi l, le goalkeeper c'est de la formation Vol Direct de Vaudreuil, e kou fran sa kapab pote pwoblèm pou ekip Vol Direct lan, e n ap gade 3 li menm, on bon pye goch gen pwoblèm, li mete l! Èske se gòl? Ey, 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 ey! Dans la transversale la, Sidney. Wi, nan jan de match e sa yo, fò n evite fè kou fran, fò n evite fè fot sa yo. E sitou nan tèt, oh Letènèl, e sitou nan tèt malèt lan, ka gen pwoblèm. W ap gade boul, w ap tande boul. E 3 tande mon bon pye goch. E ba transvèsal lan k sove ekip lan. E n ap gade, e n ap gade kònè lan k fèt. Men ekip, e AD30 lan gen balon an. Men bal pèdi. Wi gen fot. Estime mesye labit. W ap gade boul, w ap tande boul. Ekip Vol Direct lan te kapab nan kouri. E pa gen pwoblèm pyès. Erezman, oh Letènèl, oh Letènèl. Wi, se sa, pa gen pwoblèm pyès. E Vol Direct manke nan kouri. Mezanmi, bay teren pou nou poko moute. E pa gen pwoblèm pyès. E 3 li menm ki fè yon degajman. E ki pa fin twò bon ditou. W ap gade boul, w ap tande boul. E sa k bon. E pou jiskaprezan, e danje a poko ekate. W ap gade boul, w ap tande boul. E finalman, kiyès ki gen rezon ekip Vol Direct lan? W ap gade boul, w ap tande boul. Wi, se pral yon avantaj. E pou ekip, e Vol Direct de Vaudreuil lan. E se pral yon kou fran. E talè a la ekip AD30 lan te kapab fè mal. Li te kapab fè mal avèk ekip e Vol Direct lan li menm. E 3 ki te pran san, ki te pran tan li, e ki te bote kou fran sa. E malerezman balon li menm, e ki pa t e antre nan kan. W ap gade boul, w ap tande boul. E se pral yon kou fran au profit de la formation Vol Direct de Vaudreuil. E Oril ki sou balon an. E avèk e Frankel. W ap gade boul, w ap tande boul. E se sa l ye menm. E Cassis Info bon bagay. E to sa k mete l live sou entènèt la. E pa gen pwoblèm pyès. E to ak mete li. E kou fran sa li menm. E ki pa t enkyete ekip. E AD30 la. W ap gade boul, w ap tande boul. E se pral yon avantaj au profit de la formation AD30 de football. W ap gade boul, w ap tande boul. E èske gen balon? E balon, balon. Wi, se sa, n pa manke balon isi. E se sa l ye menm. E se pral yon remise en jeu au profit de la formation AD30 de football. E pou jiskaprezan, e pou jiskaprezan, e 0 nan chak kan. E pa gen pwoblèm pyès. Ekip AD30 lan, e talè a la ki manke jwenn, e chimen gòl lan, men e ba transvèsal la di, on pa kita, on pa nago, w ap gade boul, w ap tande boul, e relans lan k fèt, e pa gòlkipè, anndan ekip AD30 lan, men dégagement de la tête, rebond favorable, e 3 li menm ki mete balon an touch, e se pral yon touch, au profit de la formation Vol Direct de Vaudreuil, e Lepè li menm, e ki pral efektye touch sa, w ap gade boul, w ap tande boul, e se sa menm, li ap chache yon moun tankou Dibèlè, li gen balon an, li reziste a chaj la, èske l ap mete kout sant lan? Wi, l mete l, e n ap gade ekip AD30 lan, e ki gen balon, men bal pèdi, la frappe! Èske gen penal? E n ap tann e desizyon abit lan. E pou jiskaprezan, e wi, abit la di jwe boul, e se sa menm, e ta sanble e te gon fot, e avan sou aksyon an, e avantaj e pou ekip AD30 lan. W ap gade boul, w ap tande boul, e se sa l ye menm, yo pral jwe li rapidman, e pou ekip AD30 lan, e n ap gade 3 li menm, e ki ap rele de sa, men de preferans, e li fè l long, yo t ap eseye chache jwenn Mbappé ayisyen an, w ap gade boul, w ap tande boul, e anndan ekip AD30 la, w ap gade boul, w ap tande boul, e se pral yon 30 touch, e de la gauche vers la droite, e pou ekip AD30 la, e pou jiskaprezan, e 0 nan chak kan, w ap gade boul, w ap tande boul, e se sa l ye menm, yo pral jwe li rapidman, 3 kwensen ki pran tann, e kisa E3 li menm ap di, e jwe l, e y ap fè chanjman de balon, w ap gade boul, w ap tande boul, yo jwe l rapidman, e dégagement de la tête, èske gen fot Abila di leve pou jwe boul zanmi m, e kiyès gen ni, Wet gen pwen ki pran dirèk lan, e pa gen pwoblèm zanmi m, yo pa ba w pwoblèm pou sa, yo jwe l rapidman, ekip AD30 la ap eseye monopolize balon la, e Dosa 22 a gen balon an, li fè pasman djanm lan, e li konsève l, li jwe l an retrè, w ap gade boul, w ap tande boul, e n ap gade 3 li menm, e Ariande ekip AD30 la, l ap eseye chache Mbappé, men dégagement de la tête, e pati lepè. Aryè e dwa anndan ekip e vòl dirèk lan. W ap gade boul, w ap tande boul, e pa gen pwoblèm pyès, yo pral jwe li. E Letènèl, pa bliye ou nan pak la diferans de Fontaine, e 29èm edisyon e chanpyona sa li menm, e ki batize e koup e Fondasyon Dòdò, e pa gen pwoblèm pyès. O Letènèl, o Letènèl, e vòl dirèk nan batay, e AD30 nan batay, e jodi a wè pa wè, e fò n konn kiyès ki pral fè e final, e pa gen pwoblèm pyès. Wi se sa, e se pral yon avantaj au profit de la formation Vol Direct de Vaudreuil, e se donk yon touch e ki pral fèt rapidman pa Oril. W ap gade boul, w ap tande boul, e le dosa de au sein de la formation Vol Direct de Vaudreuil, yo jwenn Dibèlé. W ap gade boul, w ap tande boul, men bal pèdi, la passe de Kenny. Men bal pèdi, e degajman reyalize pa Wedley, e pa gen pwoblèm pyès, e kiyès ki gen rezon an, ekip e Vol Direct la li menm, e ki gen rezon an. E touch, e pou ekip Vol Direct lan, yo jwe l rapidman, oh Letènèl, e movèz touch, e pa gen pwoblèm pyès, w ap gade boul, w ap tande boul, w ap gade boul, w ap tande boul, yo pral jwe l rapidman. E wi se sa, e pou jiskaprezan, e pou jiskaprezan, Abner, e 0 pou Vol Direct, e 0 pou AD30. Efektivman, jiskaprezan poko gen gòl nan rankont sila ant 2 fòmasyon yo. Balon anlè, danje k ap rive sou AD30. Finalman, danje ekate. Se pral donk une attaque avec les hommes d'AD30, balon degaje pa Ti Lepè, balon anlè, kiyès k ap rive kontwole? AD30 men la genyen fot! Ti Je, Ti Je manyen m, manyen m papa, manyen mikwo a. Bon, ou nèg ou enjenyè son ou pa gen zòrèy, ou pa wè l bon kounye a? Expo fè papa, balon k ap jwe la, balon balanse. Vol Direct gen balon an, Dosa 600 mete l atè. Finalman, abit santral la di jwè AD30 gen balon an. Il se rabat vers l'axe, la petite passe en retrait, passe à droite. E finalman, pas lan pa t jwenn prenè. AD30 toujou gen kontwòl balon an la. E finalman la, Vol Direct di banm sa, y ap tente ale. Balon balanse, balon anlè, balon degaje. Wade gen balon an, li jwe l pou Dosa men Vol Direct la. E ki li menm gen balon an, n ap pale de Andy, Andy ki te fè pas la an avan, e la, ala kote gen koze, te gen pozisyon avanse, estimant monsieur l'arbitre a rappelé que oui, ici présent nan pak la différence de Fontaine, la 29e édition de championnat baptisé Coupe Fondation Dòdò, el pa lòt, Fondation Dòdò l ye, balon k ap jwe la, pas an retrè avèk Matherson, Matherson gen balon an, li pral jwe avèk Lek, Lek gen balon an, li tante drible, finalman li fè pas lan, li ouvri lagoch la, an direksyon di Dosa 22, n ap pale de Kendy, Kendy ki jwe an direksyon de Montilas, Montilas gen balon an, li jwe Kendy anouvo, gade jan ekip ap boule balon papa, pas lan fèt. la, men la, e Ti Lepè ki li menm antisipe sou aksyon an, li konsede touch la. A raple ke si w apèn rive isi o pak la, diferans se 0 pou Vol Direct, 0 pou AD30. Remise en jeu fèt rapidman. Kendy gen balon an. Finalman, Mbappé ayisyen an mete Ti Lepè atè. Gade yon boul mesye, m pati la pou yon bon match ant 2 fòmasyon yo. Sponsò yo pa 2 pa 3, e se Opino, Family Barbershop, Denis Bardelhomme. Antouka, ann ale, se pral yon fot la e pou Vol Direct. Jiskaprezan la, match lan jèn nan men nou, poko gen gòl. Kiyès ki prale? Èske se Vol Direct? Dibèlè genyen l, li balanse l an avan. Èske se AD30? Mwen m pou sa k kale a. M pa konnen. M pou sa k kale a la. Nou ta dwe jwenn yon kalifye la aprè midi an ant 2 fòmasyon sa yo. Vol Direct k ap tante ale. Balon an sòti touch. Touch pou lèzòm de Vol Direct. Le 206. N ap pale de Frankel ki li menm pral mete balon an je. La remise en jeu très rapidement. Balon jwe Vol Direct nan koulwa goch lan. Balon degaje, balon anlè. Junior degaje anouvo. Ba veritab bim bang la. Finalman, kiyès k ap mete pye l sou balon an? E mesye AD30 yo la ki pral kontwole sitiyasyon an. La petite passe à gauche. Ann ale, mete m nan jwèt. Le 222, n ap pale de Kendy, li tante drible, sa pa mache, balon sòti touch, touch pou Vol Direct. E la, nou wè Ti Lepè, timoun 8 an, li kite balon an an direksyon de 202 a, n ap pale de Oril pou la remise en jeu, fèt trè rapidman an avan, Ti Lepè balanse l, balon ayeryen, kiyès k ap rive? Kout tèt, batay, et pour la possession du ballon, ce sont les hommes de Vol Direct qui interposent. Abit santral la di jwe, 218 lan pou Vol Direct gen balon an, l ap tante ale, gad on boul mesye, gad on boul, gad on boul isi a, nan pak la diferans de Fontaine, pas lan fèt la, antouka, e finalman la, Ti Je jere sitiyasyon sa, pas lan fèt an avan, balon degaje, e se pral yon balon ki li menm file an touch au profit de la formation Vol Direct de football. La remise en jeu, yo fè l nèt an retrè avèk Junior ki jwe an direksyon de Ti Lepè. Ti Lepè jwe Oril, finalman, anticipation du 205 la formation AD30. Men la, nou wè Oril, li menm ki rete atè, li rete atè la, e Ti Je. Ti Je. Ti Je. Si w se enjenyè, ou pa dwe, w ap regle lòt bagay menn. Ou wè mikwo a pa sòti, ou chita. Wè k ap fè sa monchè. Skinny! le 220 vol direct ki li menm gen balon an, l ap tante ale, n ap pale de le 220, e finalman se te Andy ki li menm te gen balon an, e finalman Adetran di banm sa, yo gen balon an nan mwatye teren vol direct, yon bon tak la, finalman balon an tounen, Adetran toujou gen kontwòl balon an, yo pral travèse liy medyàn nan, pas la fèt an avan, ann ale, balon an anlè, kiyès k ap rive, Junior jwe de la tête, finalman, Wade degaje pi lwen lakay, balon anlè, kiyès k ap rive la, le 213, vol direct, ki li menm k ap tante ale, gad on boul mesye. Isi, nan pak la Différence de Fontaine, balon an file an touch, touch an te rapidman jwe, e la, te genyen fot e pou e vol direct la. Yo di m Vodouè pa gen moun. Yo di m Vodouè pa gen moun. Li pa posib pou Vodouè ap jwe pou mwen. E sou bò goch mwen an la, a Sidney, a Sidney, monchè. E se pa posib. Sa m te panse de Vodouè la, e se pa sa. Yo di m la, e Vodouè t ap plen tèren an, men se pa sa m wè. Kòm m respekte sa, se yon dirijan l ye. Li di moun yo dèyè, m ap gen pou m wè, m ap gen pou m wè. E finalman, remiz an jeu te rapidman, balon jwe a D30, a D30 gen balon an, lon jwe an retrè, e finalman, jeu de main, jeu de vilain, fot pou vol direct, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Yo di m Vodouè pa gen moun, se sa yo di m, yo di m pa gen moun Vodouè, e piske ekip la pa gen moun ki pou vin chofe l, e se pral yon kou fran la, eksantre a goch, e pou Vodouè, antouka la, Wade sou balon an, li pral mete balon an, li kapab ale dirèkteman la, e l kapab tou balanse l la nan pakè a, yon moun, swa yon pye oubyen yon tèt, mete l nan filè a. Antouka, Wade pran elan li, l ap tann sinyal abit santral la, kesyon pou l kapab balanse, yo di m DJ a pa 2, li pa 3, depi w pa skinny ou pa DJ, se sa yo di m. Ou sezi? Depi w pa skinny ou pa DJ, depi w pa skinny ou pa DJ, depi vès lan li twò laj, 4 moun ka antre ladann, ou pa skinny, balon pral balanse, Wade balanse li, men finalman danje, men la, balon an ki pase au-dessus de la transversale, depi gade pa Martinson ki li menm pral mete balon an nan limit 5 mèt 50, balon jwe a dwat, a Detrenn gen balon an, y ap tante ale, balon an toujou nan koulwa dwat la, le prolongement, balon jwe Wade, finalman, yo deposede Wade de balon an, balon an toujou a D30, an defans la, yo gen balon an, a dwat la, men balon vole, antouka la talonnade, kiyès k ap rive la, se 204, ebyen a D30 la k ap rive, nous voulons parler et de Lek ki li menm te sou balon an, danje Dibèley, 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 men finalman, yo deposede l de balon an, se pral donk une attaque avec les hommes d'AD30, balon balanse Oril ki li menm de la tête koupe trajektwa balon an, finalman, AD30 toujou genyen nan mwatye teren yo a la, gad on boul mesye, gade jan ekip la boule balon, ann ale, ann ale, la petite passe à droite, yo pral travèse liy medyàn nan, pwolonjman fèt nan koulwa dwat la, gad on boul, gad on boul, finalman, Junior degaje, balon anlè, balon jwe de la tête, gad on boul mesye, ann ale, veritab big bang la, contrôle de la poitrine, finalman, pral genyen fot, pral gen fot, yo di m Skinny la, se pou l jwe, Skinny, jwe! se sa, pa gen pwoblèm. E ta sanble n ap antre nan fen premye peryòd e rankont la. E pa gen pwoblèm pyès. W ap gade boul, w ap tande boul, egzakteman Abner. E premyè peryòd la li menm ki fini 1 gòl a 0, 1 pou ekip e Vol Direct de Vaudreuil, epi 0 e pou ekip AD30 de football la. Wi. Période ici entre AD30 pourquoi pas Vol Direct, soldé sur le score de 1 but à 0 en faveur Vol Direct. N ap tounen pou dezyèm peryòd la. La deuxième période ici au parc La Différence de Fontaine. Il faut dire que la première période s'est soldée sur le score de 1 but à 0 en faveur Vol Direct. Et là, se pral donk, ebyen, dezyèm peryòd la ki li menm pral demare la. E se pral AD30 ki pral bay kou danvwa. Ebyen, dezyèm peryòd la, antouka, èske Vol Direct, antouka, yo di m la, yo di m la, Vol Direct vini an granmoun, Vol Direct vini an granmoun, granmoun se granmoun, antouka, AD30 gen balon an, e finalman, yo pral jwe l agoch, e towo a vire an won, dosa 6 la, avèk AD30 ki li menm, n ap pale de Montilas, ki jwe an direksyon de Mbappé, Mbappé ayisyen an, ki woule l an lejèman an retrè, pas lan fèt, li mande 2 a, ça ne marche pas, Oril antisipe, Oril bay bi a! Oril bay piyay, vin kanpe la pou kontwole l ti je, e vin kanpe la pou kontwole l, ala kote gen koze, e l pa lòt, se Pak la diferans li eskini, se Pak la diferans, e la sèl diferans de la plaine du cul-de-sac, se pral, n ap gade, n ap gade la, e pòtye la, ki li menm rete atè, Skinny jwe. Qui sortit sur blessure, mesdames, messieurs. Et là, c'est J'espère qui lui-même est monté là. Et pour la formation Vol Direct, ballon balancé avec Oril, ballon joué de la tête, ballon en l'air, qui est-ce qui a privé? Ballon en sortie, touche, touche pour les hommes de Vol Direct. Rappelez que si ou à peine rive ici au parc La Différence, c'est 1 pou Vol Direct, 0 pou AD 30. Èske demen, èske demen, final anlè a ap toujou fèt? Si gen dirijan anlè a la, fè n okouran de sa. Èske final la ap toujou fèt? Balon k ap jwe la avèk mesye Vol Direct yo. Balon balanse. E kiyès k ap rive? Pòtye lan pran lari. Nous voulons parler de Martinson. Ok, demen li pa lòt. E se grand final Pak Orijinal la k ap fèt demen. E demen, tout moun ki la ale anwo a demen. E pou grand final la, m pa konn ekip yo, m konnen se Martial avèk kiyès Strong. E se pral donk grand final Pak Orijinal pou demen. Antouka, e aprè midi an la, n ap byen fè l la, n ap byen pase la, isi nan Pak la Diferans. Balon balanse, kout tèt de Oril, kiyès k ap rive kontwole? Balon degaje, balon anlè, ann ale la, e Vol Direct gen balon an, Dosa 13 an, ki li menm pral balanse l an avan, kiyès k ap rive? Se yon balon Martinson kapte e l fè relans lan trè rapidman, balon jwe un petit peu à droite avec les hommes de AD 30, genyen fot sou aksyon an la, genyen fot, estimant monsieur l'arbitre, yo di m, se prezidan Peugeot e pa ti bagay non towo a te pare pou l fè Sidney, e lakòl elimine, prezidan Peugeot, yo di m, Bètse te gen yon chèk an blan, prezidan Peugeot te gen 3 chèk an blan pou l fè koze, men finalman lakòl elimine, bon takl! Bon takl! E se pral yon balon la, e ki li menm an favè e Vol Direct la, e si w apèn rive, Sidney yo di m, Vodwèy pa gen moun ladann, Vodwèy pa gen moun, ekip la pa kap fè viktwa, pou fanatik yo pa debake, pou yo pa vini la an chango, m pa ka konprann sa, m pa ka konprann sa Sidney, se pral yon balon la, e an favè e Vol Direct la, Wedkick sou balon an, e se pral yon kònè de la gauche vers la droite, au profit de la formation e Vol Direct, e fòk nou di ke se 29e édition de championnat baptisé Coupe Fondation Bardot d'Or, balon balanse nan pakè a kout tèt de Junior, possibilité 2-0, e gòl, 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 gòl. Gòl, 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 gòl. La, 2 gòl pou Vol Direct, 2 kout tèt, balon an k al tèmine kous li nan filè a. Fòk nou di ke Martinson pa t ka fè anyen. Ala kote gen koze, kawòt la prèske kuit la. M pral gade, èske Vol Direct gen fanatik? M pral gade sa, èske Vol Direct gen fanatik? Si fanatik yo la, fè m tande vwa nou, pla, pla, pla. Yo la, yo la. Yo la, yo la. Yo te anba chal, yo met tèt yo deyò. Antouka la, e balon an sòti, e se pral yon balon avèk J'espère ki li menm gen balon an, li fè relans manyèl lan, balon jwe de la tèt, danje a k ap rive la, danje a k pral rive, e finalman, balon degaje. Jiskaprezan Sidney, se 2 pou Vol Direct, 0 pou AD 30. Wi se sa, pa gen pwoblèm pyès, w ap gade boul, w ap tande boul. Yo di m ti mesye les innovateurs yo kontan. E pa gen pwoblèm pyès. E si w pa vle di les innovateurs, w di bout koko. E mayo k sou Wotson nan, e fon w gade l, fon w gade l. Yo di m les innovateurs kontan. Kòman w di lòt la? E de non. Bout koko. E sa m renmen. Bout koko a. Men bout koko tire! Wi se sa, pa gen pwoblèm pyès. E si w pa vle di les innovateurs, w kapab di bout koko. E pa gen pwoblèm pyès. E pou pi kout, w ap gade boul, w ap tande boul. E Joseph Maiketi yo di m twòp chèlbè fè krab lan pèdi twou l. E banbochan, banbochan, le crabe perd son trou. W ap gade boul, w ap tande boul. Yo di m gon pakèt gwo bout gason anndan staff les innovateurs. E mesye sa yo k ap fè anpil bagay anndan lakou Vodrèy. E degajman k fèt. E balon ayeryen. E finalman kiyès ki genyen li? Ekip e AD 30 lan. Men bal pèdi. Récupération de au profit de la formation AD 30 de football. W ap gade boul, w ap tande boul. Yo jwe l rapidman. AD 30 gen balon men bal pèdi. E abit la di te gen fot e sou aksyon. E pa gen pwoblèm pyès. E n ap salye tout ti mesye respè e amitye yo. E pa gen pwoblèm pyès. E Sèjan Wednor. E bon bagay Gadi. E mesye poze poze. W ap gade boul, w ap tande boul. E John Peter Omilus. E bon bagay. W ap gade boul, w ap tande boul. E se pral yon avantaj au profit de la formation AD 30 de football. E pa t vizaj sa AD 30 te ban mwen. W ap gade boul, w ap tande boul. E degajman de la tête. E bout koko. Oh Letènèl! Men mayo a sou Wotson. Gade bout la, Abner. Wè bout la? Ebyen koko. M wè l, koko a gonfle wi. Wotson, m pa konn sa w wè, men kòman jounalis fè l, Wotson. Epi respè, bout koko nan batay! Wi se sa, pa gen pwoblèm pyès. E gade yon bagay Abner fè m wè mesye, gade bout. E koko a gonfle vre nan lestomak towo an. W ap gade boul, w ap tande boul. Yo pral jwe li rapidman au profit de la formation Vol Direct de Vaudreuil. Èske Vol Direct nan final vre? Èske Vol Direct nan final vre? M poko konnen. E abit la poko met fen nan match lan. E pou jiskaprezan match la li menm ap jwe. E n ap gade bòn sòti donk reyalize pa le goalkeeper au sein de la formation AD 32 football. E se pral yon avantaj e pou ekip AD 30 lan. W ap gade boul, w ap tande boul. E 2 pou ekip e Vol Direct de Vaudreuil lan. E Frankel ki fè yon double de la tête. W ap gade boul, w ap tande boul. E se sa l ye menm. An n te panse se te Frankel, de préférence se Junior. E Junior, e se pa yon pwoblèm pyès. E de bitè diferan. W ap gade boul, w ap tande boul. E se sa l ye menm. E pwoblèm, Dibèle, Dibèle, Dibèle. E mesye labit chanjman. Mesye labit chanjman anndan ekip Vol Direct lan. Y ap fè sòti dyab. E pa yon pwoblèm pyès. E ann mache boul. W ap gade boul, w ap tande boul. E n ap tounen sou chanjman. La passe. E kiyès gen li? Men tak pa la defans. E Vol Direct de Vaudreuil. W ap gade boul, w ap tande boul. Mesye labit chanjman anndan ekip Vol Direct lan. Y ap fè sòti dyab. Epi Nader le 204 k ap antre. E pou ekip Vol Direct de Vaudreuil lan. Wi, se sa, pa gen pwoblèm pyès. Wi, demen si Dye ve, pa bliye Pak Orijinal. E grand final nan Pak Orijinal. Epi madi n ap la. E pou n gen ekip Flèch Nwa de Tè Nwa la li menm. E ki pral gen pou l jwe fas a la fòmasyon e Siloé de football. E demen si Dye ve, n pral kale kò nou anndan Pak Orijinal la. E grand final, ekip Strong nan li menm ki pral gen pou l afwonte ekip ASM de Martial. Yo pral jwe l rapidman. Ekip la, e AD 30 li menm. Men degajman pa la defans Vol Direct de Vaudreuil fly. E du côté de Vol Direct, men yo gen balon avèk Wade. Wade gen balon e pou ekip Vol Direct la. Èske gen fot? Wi, abit la di te gen fot sou aksyon an. E pa gen pwoblèm pyès. E 3 li menm ki ekope de yon katon jòn. E pa gen pwoblèm pyès. E pa gen pwoblèm. W ap gade boul, w ap tande boul. Yo di m Opino e pi bon dlo. O Letènèl! Opino e de mesvar de lòm. E pa gen pwoblèm pyès. E Abner te gon lòt ankò, Abner te gon lòt. E fò w ban mwen, w ap gade boul, w ap tande boul. E san n pa bliye gwo bout fondasyon ki se fondasyon Dòdò. W ap gade boul, w ap tande boul. Ou nan pak la diferans de Fontenn, 29èm edisyon. E chanpyona sa li menm ki batize Fondasyon Dòdò, y ap eseye ale te dibèle, men dibèle nòmalman. E 3 li menm, e ki pa t jwenn pyès moun, yo jwenn rapidman. Ekip a Detrant lan gen balon an, y ap eseye sòti la sou lèl dwat lan, y ap chache yon moun, e finalman yo fè koukouwouj la sou li, e se pral yon 30 touch o pwofi de la fòmasyon a Detrant de foutbòl. W ap gade boul, w ap tande boul. Sidney, manchèt timoun, se maten sa file. Vòl dirèk di granmoun se granmoun, m pran match mwen. Wi se sa, pa gen pwoblèm pyès. E pa gen pwoblèm pyès. E vòl dirèk rete vòl dirèk. E non gwo nèg. E lè w di lapousyè ou wè on gwo bagay. De mèm lè w di vòl dirèk de Vodrèy. E se vre ou on gwo bout tonton bagay. E se vre n pran tan pou n reyalize sa n bezwen yo. E pwoblèm, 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 pwoblèm. Non pa gen gòl. E sa te kab. E pwoblèm pou ekip vòl dirèk lan. W ap gade boul, w ap tande boul. E se pral yon remiz an jeu au profit de la formation e Vol Direct de Vaudreuil. E n ap gade nouvo veni an. Nou vle pale de J'espère, le gardien de but au sein de la formation Vol Direct de Vaudreuil. Yo fè relans lan e bal favorab au profit de la formation AD 32 football. W ap gade boul, w ap tande boul. E 3 li menm e ki jwenn rapidman. Yo gen anndan ban defansyon an. Ekip AD 30 lan li menm e k ap eseye avanse la. E la pas e sou le dosa 8, yo jwenn rapidman avèk dosa 20 e anndan ekip AD 30 lan, il prend du champ. Èske l ap mete kout tèt lan? Wi, l mete l. Èske l jwenn yon moun? E degajman final. E te gen pozisyon fotiv. E sou aksyon an, w ap gade boul, w ap tande boul. E se sa l ye menm. E pa gen pwoblèm pyès. E pou jiskaprezan, 2 pou ekip Vol Dirèk lan, e 0 pou ekip AD 30 lan. E pa gen pwoblèm pyès. E mesye labit chanjman anndan ekip AD 30 lan. E se sa menm, y ap fè sòti Romario epi Jordan k ap antre. Y ap fè sòti Romario anndan ekip AD 30 lan. E Jordan k ap antre. W ap gade boul, w ap tande boul. Le dosa 7 e o sen de la fòmasyon AD 32 foutbòl e k ap fè rantre li la. W ap gade boul, w ap tande boul. Èske l pral pote gòl lan? E n poko konnen. W ap gade boul, yo jwe l rapidman. E degajman de la tèt, e kiyès ki gen rezon an? Ekip AD 30 la gen balon anndan tèren an. E 3 k fè kou de sombrero an. E finalman èske l pèdi balon moun yo? Wi l pèdi l. E n ap gade 3 ki gen balon an. Men bal pèdi. E AD 30 di prete m sa avèk Kenny. E kounya o Letènèl! E fon poze, fon poze, fon poze! Match la jèn toujou Skinny. E match la jèn toujou Skinny. Skinny sa w ap fè la? Epa w anvi touye moun? Kiyès w anvi touye la Skinny? Match la jèn toujou Skinny. Match la jèn toujou Skinny. E konn gen mirak wi Skinny. E konn gen mirak. W ap gade boul, w ap tande boul. E pou jiskaprezan, e 2 pou ekip Vol Dirèk lan, epi 0 pou ekip AD 30 lan. Jounalis frè. Wi. Hein? Yon jèn pase bèl. Wi se sa, pa gen pwoblèm pyès. E pa gen pwoblèm. E 2 pou bò kote Abner, pi gwo egzamen w ap pase. E pa gen pwoblèm pyès. E se sa l ye menm. W ap gade boul, w ap tande boul. E se pral yon avantaj. E se pral yon kou fran. E o pwofi de la fòmasyon AD 32 foutbòl. E n ap gade dosa 6 la k sou balon. E se Montilas. E pou ekip AD 30 la. W ap gade boul, w ap tande boul. E madan, oh Letènèl! Madan bèl papi klere, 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 klere. Operatris Ambiolina bon bagay. E poze, poze. Ou bezwen bon byè byen glase. E tcheke madan bèl papi, w ap gade boul, w ap tande boul. E pwoblèm, sa bon men degajman de la tèt. Ekip Vol Dirèk la gen balon avèk Andy. Andy genyen li, li jwe l rapidman sou Wade. Wade genyen li, e eseye bese tempo jwèt la, men li ouvè l, li ekate l de preferans. E sou Ti Bèlè, men malerezman, e Adetrent di prete m sa. E Ti Lepè li menm ki ap fè bòn gad. Oh Letènèl! E gade yon ti bout tonton, li genlè vin pou kont. E towo sa li menm ki mete yon kadna sou Mbappé. W ap gade boul, w ap tande boul. Yo jwe l rapidman pa Wade. Wade gen balon pou ekip Vol Dirèk lan. E sa l ap fè avè l? Li fè pas la ba tonton. Èske l ap mete kout sant lan? Wi, l mete l! Oh Letènèl! E si tonton t ap jwe entèlijamman nan jwèt lan, li t ap konn sa pou l te fè nan aksyon sa. W ap gade boul, w ap tande boul. E se sa l ye menm. Ekip AD 30. Oh Letènèl! Oh Letènèl, Skinny! Oh Skinny! E pa gen pwoblèm pyès. E abit la poko, oh Letènèl! E poko bay tan adisyonèl yo. W ap gade boul, w ap tande boul. E pou jiskaprezan, ekip AD 30 lan gen balon an. E 3 kase kò w, la pas. E kiyès ki gen li? Èske se Kenny? Men 3 fè pas la kanmenm malgre l ap tonbe. Li tounen nèt anndan ban defans lan. W ap gade boul, w ap tande boul. Yo gen avèk aryè santral yo. E pa gen pwoblèm pyès. Y ap eseye jwe l la. Oh, bout koko. E les innovateurs bon bagay. Yo jwe l rapidman. Yo gen nan teren an, men l ouvè l adwat. Men movèz pas. Ekip AD 30 lan la li menm genlè k ap doute. E yo genlè ap doute. W ap gade boul, w ap tande boul. E Vol Dirèk genlè vin pou kont. E fanatik Vol Dirèk yo fè m tande pla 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 pla. Wi se sa. E pa gen pwoblèm pyès. Yo di sa k pase nan veye a p ap pase nan antèman. Yo di sa k pase nan veye a p ap pase nan antèman. Yo pa bon nan pak orijinal. Yo di fòk yo bon nan pak la diferans de Fontaine. Yo jwe l rapidman sou Wade. Wade gen balon an. E la pas de Frenkel sou Wade. Wade ki fè talonnad lan. E finalman, e ki fè pas la avèk talon li. E malerezman balon li menm e te franchi ligne de touche la. E se pral yon touche au profit de la formation AD 32 football. W ap gade boul, w ap tande boul. E Kenny gen balon. E se Montilas de préférence. W ap gade boul, w ap tande boul. Yo gen balon nan mwatye tèren pa yo. E AD 30 gen li. E l tounen nan retrè la pas. E pou ekip AD 30 la, yo gen, y ap eseye avanse balon pye la. Le nouveau venu au sein de la formation AD 32 football, se Norvens, le 207, li fè pas la, y ap miltipliye pas. Byen jwe zanmi m. E pas la ki te kontre pasaj, ekip AD 32 gen balon an. Men degajman fèt. Èske gen fot? Wi, se pral yon fot. E pou ekip e AD 30 la. W ap gade boul, w ap tande boul. E skinny, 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 ann ale. Wi, pa gen pwoblèm pyès. Skinny, skinny l bonè. Skinny l bonè, li bonè, ok, li bonè. Wi, se sa, pa gen pwoblèm pyès. Wi, se sa, pa gen pwoblèm pyès. E li bonè, Skinny l bonè, e foutbòl. Nenpòt bagay ka fèt. E pa gen pwoblèm. E se pral yon kou fran. E pou ekip e AD 30 lan li menm. E pa gen pwoblèm pyès. Èske towo a prale dirèkteman nan gòl lan? Èske balon ap frape nan mi lan? E pou jiskaprezan n poko konnen. E n ap gade Mbappé sou balon an. Èske l ap mete yon voup? E n poko konnen. E abit la li menm e k ap ranje mi lan. E l fini. Li di ti mesye rete kote m ba nou an. W ap gade boul, w ap tande boul. E pwoblèm. E danje pou ekip Vol Dirèk lan. Danje pou ekip Vol Dirèk lan. Mbappé mete l! E balon kontre nan mi lan. Rebon pou ekip e AD 30 lan. Men bal pèdi. E ekip AD 30 lan toujou. E 3 li menm ki degaje balon an. E degajman de la tèt. E pa Junior. E kiyès genyen? Èske se Wade? E to sa li menm se pa Wade. E de preferans èske se te kiyès? E ki te gen balon se te Dibèlè. E pou ekip Vol Dirèk lan. E se pral yon antre de touche. E pou ekip e Vol Dirèk lan li menm. W ap gade boul, w ap tande boul. E fè wè pa dire. Men pa dire pa wè. E pa gen pwoblèm pyès. E bon pa rete. Men chak bon pa rete. W ap gade boul, w ap tande boul. Yo jwe l rapidman. Ekip AD 30 lan gen balon an. E pa gen pwoblèm pyès. Yo jwe li. E fot. Mesye labit e chanjman. Mesye labit chanjman anndan ekip AD 30 lan. Y ap fè sòti Kenny, le 205, y ap antre avèk Angelo. E mesye labit, e chanjman, mesye labit, chanjman anndan ekip AD 30 lan, ok. E wi, e pa gen pwoblèm. E se sa, w ap gade boul, w ap tande boul. E ou menm ki apèn arive, e 2 pou ekip Vol Direct de Vaudreuil lan. E gòl sa yo menm, e ki fèt de la tête. W ap gade boul, w ap tande boul. E n ap pale Frankel li menm, e ki make epi Junior. W ap gade boul, w ap tande boul. Yo jwe l, e Toto gen balon pou ekip Vol Direct lan. E drib oze, men degajman final. W ap gade boul, w ap tande boul. Ekip AD 30 lan gen balon, e n ap gade Dibèle li menm k ap peze sou defans lan. E AD 30 gen li, yo ap eseye jwe l. W ap gade boul, w ap tande boul. E pas lan fèt. E mesye labit chanjman. Mesye labit chanjman anndan ekip Vol Direct lan. Y ap fè sòti Andy, Andy epi Renald e k ap antre anndan ekip Vol Direct lan. Y ap fè sòti Andy epi Renald li menm e k ap rantre. E pa bliye mezanmi, e demen si Dye ve, e grand final nan Pak Orijinal, e kote ke n ap gen ekip ASM de Masiel lan, e ki pral genyen pou l jwe fas a la fòmasyon Strong de Dorigol. E yon bèl match, epi madi, e n ap tounen la, e pou dezyèm e demi final lan, se ekip Flèch Nwa de Tè Nwa lan, e ki pral gen pou jwe fas a la fòmasyon e Siloé de football. Mezanmi, mache an foul e vin gade boul e nan pak e la diferans de Fontaine. Wi, se sa, pa gen pwoblèm pyès. Yo di m dyaspora yo genlè kontan nan lakou Vodrèy. E pa gen pwoblèm pyès. Ekip AD 30 lan gen balon, men match poko fini. E AD 30 gen li. E 3 k vire tou won. Li konsève balon. E la pas. E sa 3 fè, li ekate l adwat. Men pas la ki te twò pwofon. W ap gade boul, w ap tande boul. E se pral yon avantaj o pwofi de la fòmasyon e Vol Direct de Vaudreuil. E se pral yon remiz an jeu. E pa gen pwoblèm pyès. N ap gade Jesper li menm, le rempart de la formation Vol Direct de Vaudreuil, yo jwe l rapidman. E sou Tonton, e sa l ap fè avè l, li jwe l rapidman. Oh Letènèl, èske Wed gen balon? Wi, Wed gen pou ekip Vol Direct la. E sa l ap fè avè l, li pran premye. Wed toujou. E èske wi gen fot? Fot, fot, fot. E abit la di e te gen fot e sou aksyon an. E se pral yon kou fran e ki kapab s on pwoblèm. E n ap gade kout pye arete yo s on pwoblèm pou ekip AD 30 lan. E n ap gade chak lè e gon kout pye arete e gen posiblite pou gen gòl. E pa gen pwoblèm pyès. Yo di m lè l pral fini l pi dous Abnè. Se pa vre Abnè, lè l pral fini l pi dous Abnè. Wi se sa, pa gen pwoblèm pyès. Yo pral jwe li rapidman. E se pral yon kou fran o pwofi de la fòmasyon Vol Direct de Vaudreuil. Eksantre a goch. E se sa l ye menm. Yo pral jwe li rapidman. W ap gade boul, w ap tande boul. E n ap gade Wed li menm e ki sou balon la. E Wed pran san li pran tan. Le dossard 8 au sein de la formation Vol Direct de Vaudreuil. E pwoblèm pou AD 30. E 3 ale, li mete l tou gòl! Ey! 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 E balon li menm ki frape nan ba transvèsal la. E finalman danje a li menm e ki konplètman ekate. E bal kapte fasilman e pa le goalkeeper au sein de la formation AD 30 de football. Wi, se sa, pa gen pwoblèm pyès. Yo di m Vol Direct vin pou kont. E pa gen pwoblèm. La passe dans l'axe. E pou ekip AD 30 la. E 3 li menm k ap chache yon moun. E pa gen pwoblèm pyès. E degajman de la tête raté de Ti Lepè. W ap gade boul, w ap tande boul. E finalman, Jesper li menm ki poze, ki poze, ki rilaks. W ap gade boul, w ap tande boul. E se sa l ye menm. E Jesper k poze, k rilaks. E pa gen pwoblèm pyès. Yo di m lè w rive anndan koko a, e koko dous. E koko dous. Lè m di koko a dous, se les innovateurs k dous. E pa gen pwoblèm pyès. M ap gade koko a Sidney. Koko a gonfle. Wi, se sa. E pa gen pwoblèm pyès. Lè w gade nan lestomak kaptenn, nou vle pale de Wotson, w ap wè koko a gonfle. E pa gen pwoblèm pyès. W ap gade boul, w ap tande boul. Yo jwe l rapidman. Ekip AD 30 lan gen balon an. Y ap eseye jwe li. E latak, letak. E n ap gade 3 li menm. Nou vle pale de Ti Lepè. W ap gade boul, w ap tande boul. AD 30 gen balon an. Y ap eseye miltipliye pas. Yo gen li. AD 30 ankò. E la pas. E AD 30 toujou. E pa gen pwoblèm pyès. E 3 k ap eseye avanse bal o pye la. E la pas. Yo jwe l adwat. E sou Norvens. E Norvens. 3 tonbe. Se yo pa manyen li. Ou gen balon pou ekip Dirèk de Vodèy. E pa gen pwoblèm pyès. N ap gade 4 kont 3. Yo fè l pou Tonton. Èske l ap fè sant lan? Èske l ap fè sant lan? Wi, l mete l. E sant lan li menm, e ki pa t pote anyen ditou. W ap gade boul, w ap tande boul. E kiyès ki gen li? Ekip AD 30 lan gen balon an. Yo jwe l rapidman. E pa gen pwoblèm pyès. E 207 la gen, nou vle pale de Norvens, le nouveau venu au sein de la formation AD 30 de football. Yo jwe l. Men degajman pa la defans Vol Dirèk de Vodèy. Balon ayeryen. 3 k desann balon an. Èske l ap file an touch? Èske l ap file an touch? Non, li pa sòti. E tak! E 3 k rekipere balon an. E n ap gade Frankel, e bitè nan ekip Vol Dirèk lan. Li fè pas la avèk eksteryè pye li. E finalman jwenn Dibèlè. W ap gade boul, w ap tande boul. Èske te gen pozisyon fotiv? Wi, se sa, abit la li menm e ki te fouye bouch li anndan koze an. E te gen pozisyon avanse. W ap gade boul, w ap tande boul. E pa gen pwoblèm pyès. Jwè a te nan pozisyon ilegal. Yo gen li. Ekip AD 30 lan gen balon an. E degajman pa la defans Vol Dirèk de Vodèy. E on pa kita, on pa nago. E pa gen pwoblèm pyès. W ap gade boul, w ap tande boul. E bal rekipere. Ekip Vol Dirèk la gen balon an. Wed gen li. E pou ekip Vol Dirèk lan, e l konsève. Li jwe sou Tonton. Tonton Wed. Tonton ankò. E pou ekip Vol Dirèk lan, la passe de Tonton. Li jwenn Dibèlè. Èske gen, èske gen? Gol! Go, go, go! Woy, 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 woy! Vol Dirèk pou final! Vol Dirèk pou final! Kawòt la kuit wi la, Abner. Ey! Abner genlè pi fò pase m nan animasyon an. Ey Abner, ban m yon ti bagay Abner. Men Vol Dirèk! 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 Pla, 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 pla. Well! We, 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 eh, eh. Men Vol Dirèk, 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 men Vol Dirèk. Pull up, pull up. Dibèlè, e fini ak sa, fini avèk AD 30. E la, désormais, c'est 2, 3, 0 en faveur les hommes de Vol Direct. En tout cas, e fanatik yo deplase, y ap chofe ekip yo. E koko sa gonfle, mesye. E koko a ban m twa koko. E koko a ban m twa koko la. E konsa pou nèg gon koko.